Hey guys, welcome back. Jodi a mwen pral ba nou yon ti update de kòman account ke m ap trade la ye. Wa sonje m te di nou nan video ke m te upload avan, mwen te esplike nou a ki prop firm ke m ap pran challenge sa, epi m te pwomèt ou ke m ap ba ou tout update avèk tout ti detay k ap fèt sou account sa. So, kounya la, sa mwen pral fè, mwen prale dirèkteman nan dashboard mwen, kote mwen pral montre ou ki aktivite ki te fèt, epi kòman sa te ye. Epi tou mwen pral montre nou nan kèk trade ke m te rantre sou graf la, epi kisa ke mwen menm mwen prale chache, epi kòman mwen pral prepare m pou semèn sa la k ap leve a la, yon fason pou m ka mete tèt mwen 2 ou 3 step ahead of the market. Kounye a la, n ap gade Alpha Capital Group UK, w ap gade isit la la, sa nou wè account metric, epi n ap gade isit la la nou wè DL, sa se initial mwen nan account sa. W ap gade la, la li make win rate mwen avèk 57%, sa vle di sa li alinye avèk ki strike rate ke m genyen nan pwòp personal account mwen. Epi yon bagay mwen vle fè w konprann tou, pandan ke w ap trade avèk prop firm, ou pa ka riske menm jan ke w ap riske avèk pwòp account personal, oubyen personal account, oubyen, nou konprann sa m vle di a. So sa vle di, mwen menm, mwen sèlman riske 400 dola nan chak trade ke mwen antre. Sa k fè mwen riske 400 dola nan chak trade ke mwen antre? Nan portfolio mwen, mwen genyen 10 pairs ke mwen trade. So, si kounya la mwen ta pral riske 1% nan chak trade ke mwen antre, sa ta pral redwi shelf life account sa, epi li t ap koz ke li parèt un ti peu difisil pou m ka pase prop firm challenge lan. Pa paske mwen pa genyen yon setup oubyen yon estrateji ki pwofitab, men akoz de constraint ki genyen nan prop firm nan, yo sèlman ba nou 8% nan maximum drawdown nan, epi mwen genyen 10 pair, kalkile si m t ap genyen, ann di 10 opòtinite ki parèt nan tout semèn nan, epi mwen riske 10%, ok? Epi, si mwen pèdi 8 ladan yo, ou deja konprann sa k pase, mwen t ap prèske pèdi prop firm account sa. So, ki kote nou ye kounye a? La nou wè highest profit, se te 652 dola, average 372, average loss. So, on average, mwen pèdi 393 dola. Epi w ap gade la, average up, 0.95, expectancy li 0.1, profit factor li avèk 1.3, sa vle di 1.3 times ki valè ke mwen riske. W ap gade la, nan mwa me a, w ap gade Monday 27 of April, 408, 500, lost $4, profit of 276. Sa se te nan yon bat pattern ki te ale yon ti kras twò ba nan drawdown nan, epi mwen sipoze ap modifye take profit la ansanm avèk price. Se sa k fè olye ke m te gen yon, ann di, 500 something dollars, li te vin redwi avèk less than 300. Epi w ap gade la, mwen te gen yon pwofi de 421. So, on average, sa se ki valè ke m ap genyen. Epi on average tou, sa se ki valè m ap pèdi. W ap gade la, dènye trade, nan dènye day trade ke m te antre, yo te pèdi. Kounye a mwen genyen yon trade k ap float. Sa vle di mwen still nan trade sa nan Euro Aussie, mwen pral montre nou ki trade ke li ye, men avan tou fòk mwen montre nou nan balance kounye a ke m genyen nan account lan, li se 100,950. So sa vle di mwen just a little bit below 1%. So account lan li an pwofi. Mind you, gen anpil nan nou k ap panse mwen ta sipoze ap pase prop firm sa nan 2, 3 jou oubyen nan yon semèn. Well, si se sa w ap panse, konnen ou nan yon move kote. M t ap konseye w al jwenn yon moun ki di w l ap ka pase yon prop firm konsistamman nan yon semèn. Paske goal la se pa pou m sèlman riske oubyen go overboard with my risk and then risk anpil pou m ka di mwen ka pase yon prop firm nan 2, 3 jou oubyen nan yon semèn. Men m ap montre w nan bon plan avèk disiplin epi nan bon risk and money management. Ou menm tou, si ke ou t ap fè sa ke m ap fè a la, menm jan avè m, Non sèlman ou t ap pase phase 1, ou t ap pase phase 2, then lè ke ou menm ou rive nan funded stage, la w ap swiv byen la, si ou te gen yon account de 100K funded account, kesyon w ap poze tèt ou, kesyon w ta sipoze poze tèt ou, èske si lè ke ou fin pase Prop Firm Challenge sa, èske ou t ap renmen riske l tankou yon moun k ap jwe bòlèt? Si repons lan se non, anba videyo a, kòmante funded. Epi, m pral montre w kòman ke ou menm ou ka achte yon prop firm account, rantre nan kominote pa m nan, epi mwen menm tou mwen ka sèlman di w men ki kote pou rantre, men ki kote pou soti, yon fason pou ou menm tou pou ka pase prop firm. Epi lè ou pase prop firm challenge sa, ou menm tou ou ka rete nan funded stage without having to blow your account. Oubyen pandan ke ou p ap gen pou kraze account la. So, mwen prale nan graf la kounye a, m pral montre w nan kèlke trade ke m te antre, e sa se rezilta yo, epi mwen pral montre w nan yon trade ke m ye kounye a, epi mwen pral montre w kòman ke m ap prepare m pou semèn sa k ap leve a. So, nan graf sa, nou gen pound dollar. So, nan pound dollar 4 hourly time frame, so, sa se main time frame ke mwen trade, paske mwen se yon swing trader, mwen pa fè day trade. So, lè ke mwen antre nan yon trade, mwen la pou kèlke zè de tan, petèt 2 ou 3 jou nan yon trade. So, mwen gen yon potential Gartley pattern k ap fòme la. So, ou gen la yon swing high, epi apre sa nou te gen yon retracement oubyen faz 2. So, faz 2 sa li te rive nan 618 retracement lan. So, 618 retracement, li mete m nan yon alert pou yon Gartley pattern. So, se sa nou rele M oubyen W pattern nan, oubyen XABCD pattern. Mwen anseye sa yo tou andedan akademi an. Si w enterese, lyen an nan description nan. So, pou C-leg, nou wè la nou genyen yon lòt 618 la ki touche. Depi mache a pa depase initial point sa la, oubyen E leg la, ka sèlman mete yo la pou rapidman. So, E, sa se pou X. So, sa la, first 618 for B leg. Epi la tou, nou gen C leg. Pou nou ka jwenn yon completion de pattern sa, mache a sipoze desann pi ba la, nan zòn sa yo la. E fason ke nou mezire li, nou chache yon 127 extension pou nou ka jwenn sa ki rele D completion. So, D completion nan ta prale anba la, ok? E avèk D completion. So, la, nou t ap make sa D. So, nou gen anpil tan avan ke pattern sa li konplete, men avan tou, te mwen efase sa, mwen pral montre yon lòt pattern andedan menm pattern sa la ki ka fòme avan. So, kòmanse la, nou pase pral moute, nou wè mache a te also desann la nan 618 la, epi leg sa la ankò, li te rive nan 618 epi li pa t depase sa. So, si lè mache a li ouvri, mache a sèlman kòmanse ap desann, nan règleman nou, nou konnen nou dwe pran premye pattern nan ki pou konplete a. So, 127 here. Ok, so nou dwe pran premye pattern ki konplete a. So, se konsa mwen t ap pare pou li. Entry a prale avèk 127 nan. Kote nou wè m mete sa la. Sa se pou entry a la. Plus few pips, so plus 4 pips. 20, so 23 something, ok, that's good. Epi stop loss la prale avèk 113 fib extension. Epi pou target la, mwen sèlman pran yon sèl target, Gartley epi bat, epi 382 pou target. La n ap wè mwen t ap gen yon potential 1.7 to 1. So, this will be a good gig. Next pair. Nan next pair, n ap gade la, nou wè nou te gen yon bat pattern ki te konplete la. Sa se youn nan trade ki te pèdi yo. Nou wè mache a te just touche stop loss lan, epi li kontinye desann la. So, sa mwen ka fè la, mwen ka sèlman retire drawing tools yo, epi pou mwen, ki kote mwen ye, wè mache a la ni nan bearish. So, mache a la ap desann bearish. Next prediction, bearish. Ki kote mache a gen chans, oubyen gen tandans ale, se nan next station sa la ki anba la. Ok? Nou wè mache a te rive anlè, li pa desann nèt. So, kisa m ap gen pou m fè la? So, sa m ap gen pou m fè la, se tann pou pi piti Èske mache a ap kontinye desann la, right? Si mache a kontinye desann la, sa ke mwen pral fè, mwen pral tann mache a fin desann la, ok? Epi tann mache a ban mwen sa k rele yon valid double bottom. Si mache a ban m yon valid double bottom, epi mwen pral chache pou mwen ka achte mache a la. Si ke mwen achte mache a la, lè m fin jwenn yon valid double bottom, stop loss mwen prale anba stasyon an oubyen andeyò de stasyon an by 15 pips. So m pral montre nou ki kote ke m t ap gentan plase stop loss mwen. Li t ap parèt konsa, epi mwen sèlman t ap tann, wè liy wouj sa la, liy wouj sa ap kontinye desann, ap kontinye desann ansanm avèk price, epi m ap sèlman mete take profit mwen la, 2 pips below it, oubyen 2 pip anba 50 EMA a. Pou moman la, se nan double top epi double bottom ke mwen genyen more than 1.7 to 1, ok? Apre yon dip Gartley kote m ka genyen sometimes close to 2 to 1, but nan double top epi double bottom se la ke secret sauce la ye, paske mwen pa retire okenn target, ann di la avèk 1 to 1. Mwen sèlman ale one in epi one out. Sa se pou si mache a desann la, men se si mache a kontinye moute la, kòm pou kounye a mwen sèlman trade bat pattern nan pound Aussie, mwen prale nan 1 hourly time frame pou mwen èske nan lower time frame oubyen nan trading time frame nan ankò nan 1 hourly time frame, si ke mwen kapab jwenn yon bat pattern. So, sa n ap wè li still nan development e nou kapab jwenn yon potential complex pullback la. So, depandamman de ki kote complex pullback la rive, epi mwen menm tou mwen pral konnen kisa ke mwen dwe fè, paske si m pa jwenn yon bat pattern la, ou ann di pandan mache sa pase moute la, si l touche liy vè sa epi l fè yon ti desann la, ok, apre sa li kontinye moute la, right, then m a pral chache pou m ka vann mache a la around 886 retracement. But pou moman la, nou sèlman gen de potential ways to address the pound Aussie. Nou ale nan next pair nou ki se euro dollar. Nan euro dollar nou nan consolidation. Depi lè nou fin te gen dènye high sa la, epi nou te vyole, epi nou te vyole previous most recent low sa ki te la. Mache a kounye a l ap trade andedan gwo braket sa la. So, pandan mache a ap trade andedan braket a, sa ke nou menm n ap pral chache, se advance pattern. So, nou prale la, n ap gade pou nou èske nou ka jwenn yon potential bat or Gartley. La nou wè nou te ka jwenn yon potential bat pattern la. So, si mache a desann la nan 4 hour time frame, n ap gen yon potential bullish bat pattern. E nou pral desann nan 1 hour time frame, which mwen also trade 1 hour time frame nan pair sa. So, nan 1 hourly time frame nan, sa ke nou ka ap chache, e si mache a la, lè ke li rive la, going back to 4 hourly time frame. So, nou prale nan 4 hourly time frame first. Si lè mache a rive anlè a la, nou ka ap chache pou nou jwenn yon double top anlè a la, paske mache a fin break above level sa. Si ke l rive la, then look for a double top. But, fò nou al gade nan le pase pou nou èske te gen yon stasyon nan level sa, oubyen kote mache a te respekte plizyè fwa. N ap gade la, mache a te respekte l isit la la, mache a te respekte level sa isit la la. Epi si nou ale toujou nan le pase, n ap wè kote mache a te respekte level sa plizyè fwa. So, sa mete nou nan yon strong position. Nou ka menm ale nan daily time frame pou nou wè kote mache a te touche l, pou nou ka chache daily level yo. Right? So, nou wè la, mache a te touche l la, te touche l la, te respekte l la, anba la, te respekte l la plizyè fwa. So, sa vle di nou nan higher time frame, nou genyen plis conviction ke mache a li menm li ka respekte pwen sa anlè a la ankò. So, pa kont, si nou rive anlè a la, nou pral chache yon valid double top, epi nou pral chache pou nou ka vann li. Si ke nou jwenn yon valid double top, n ap vann, epi si ke nou vann, stop loss nou prale 15 pips above that level, nou avèk 118.49, round that up to 118.50 plus 15 pips, sa ba nou 118.65. Pa le fèt ke si kounye a la menm, nou ta rive depase tout level sa yo la, ok, nou te gen yon resistance level la, yon resistance level la, yon resistance level la. So, lè mwen gen plizyè resistance level konsa, sa ke mwen menm mwen chache fè, mwen chache yon, sa k rele yon static exit. Mwen pa trade avèk, mwen pa chache pou m ka mete take profit mwen above 50 EMA a, but mwen mete li above stasyon sa yo, avèk few pips, epi w ap gade la potential take profit la t ap yon 2 to 1. Nou prale nan next pair, Aussie Yen, nan Euro Yen. Nan Euro Yen, mwen trade bat pattern, mwen pa wè si mwen gen yon bat pattern ki nan development. No, mwen pa gen bat pattern ki nan development, so I'm just gonna pass right through it. Aussie Canada. So, Aussie CAD, mwen pral gade mwen ki kote sa te ye. Nou still nan bullish. Nou fèk gen yon high, high, high close nan Friday a la. Nou pral gade next. So, next prediction, bullish. Ki kote nou pral rive? Nan ki lòt stasyon ki nou pral rive? Nou wè next station nan li la. So, nou pral predikte ke mache a li gen tandans, li gen tandans monte rive jis anlè a la. So, lè l rive jis anlè a la, se la ke mwen menm mwen pral chache pou m ka vann li. Jis avan ke li rive la, paske nou wè la ankò, nou wè nou gen yon break above epi close above la, epi mache a la tou li gentan ba nou yon pin bar, yon bearish pin bar la, right? Pou moun ki nan akademi an, bearish pin bar, right? Epi, kounye a, sa ke nou pral chache, si nou pral kapab tann pou mache a desann la, oubyen nou ka expect pou mache a ba nou yon ti pullback la, epi pou l kontinye monte la. But, sa ke mwen menm mwen pi enterese kounye a, se yon valid double tap nan level sa anlè a, oubyen nan hourly time frame, nan hourly time frame, si mache a kontinye desann la, mwen pral chache yon potential bat pattern oubyen Gartley pattern si ke mache a deside ban m sa. So pou kounye a la, mache a la li early nan development, mwen pa prale pèdi twòp tan ladann pou m ka chache konn kisa l ap fè. Nou prale nan next pair, nou gen New Zealand dollar daily time frame. Nou te gen level sa nou predikte deja. W ap wè nou gen tout level nou la deja mapped out. Nou still ap pase monte la. So nou te nan bearish trend la. Bearish trend la got violated. Epi nou fèk genyen yon confirm bullish trend. Nou fèk gen yon trend reversal la. So, prediction, next prediction, bullish. Ki kote li ka rive anlè a la, li prèske rive, nou prale nan 4 hour time frame pou nou wè kisa mache ap ba nou la. So, bias nou se bullish, e nou gentan map out oubyen chache ki kote mache a gen tandans rive. So, nou prale la, nou pral gade pou nou wè èske nou te gen yon potential pattern. Non, nou pa t gen yon potential pattern. Nou pa t gen yon potential pattern nan 4 hourly time frame. Epi same thing pou hourly, nou pa ko gen anyen la. So, kounye a la nou konnen la nou nan no man's land. Nou gen kote sa n ap expect mache a rive pou nou ka chache vann ni. But avan sa rive, pou kounye a nou pa gen anyen nou ka fè. Nou prale nan next pair. Aussie dollar, prèske menm senaryo a. Ann gade la nan hourly time frame. Si nou te gen yon, ok. So nou ka gen yon potential bat pattern la, right? Potential bat pattern la nan 4 hourly time frame la. Epi si nou ale nan daily time frame, nou wè nou gen mache a la ki bullish. Next prediction bullish, ki kote li ka rive? Sa se pou next station oubyen lòt stasyon. Sa se isit la, la. Nou ka mete daily la, pou nou tcheke level sa. Epi la, mache a te gentan ba nou yon test, yon initial test ladann la, avèk candle wick sa la. So, nou ka pa jwenn yon break above, close above. Si nou jwenn yon break above epi close above, nou pral chache pou nou ka chache yon lòt level ki pi wo pou nou ka trade mache a down. But pou kounya, nou gen yon potential bat pattern. Si mache a desann la, right? Si mache a desann la, then nou pral chache pou nou ka achte mache a avèk yon bat pattern. Very popular pattern. Ok? Then, entry m ta prale la. Epi n ap gade la tou, stop loss mwen prale anba la avèk yon 113, spot on. Epi take profit mwen prale la. So mwen sèlman trade first target. So yon potential 1.3 initially. So si m gen pou m ajiste avèk price, then I would have a little bit less than that. So next pair, pound yen. So n ap sèlman ale quickly la. Sa se te youn nan trade ke m te genyen yo la, pin bar sa la. Epi sa se te youn nan trade ke m te pèdi la on this pin bar. So let me just quickly remove that for you, but I have a much bigger pattern ki se yon bearish bat pattern. Ou ka wè 50% retracement nan la te touche. Epi mache a te desann la, pa depase X leg, mache a pa depase A leg la ki te la. Epi kounye a nou bezwen yon A86 retracement ki se anlè a la. Epi nou prale front run by 4 pips nan 4 hour time frame. So price la se te 215.91. So nou prale la avèk 215.87. So exactly 4 pips. Mwen gentan gen order mwen yo la k ap pending. Mwen gen my sell limit order. W ap wè mwen gentan gen tout bagay sa yo la, sell limit order ki pending. Alò, m ap trase sa pou ou, but se menm sa la ke m pral fè. W ap wè sa la, m ap sèlman touche 382. La, m ap gen yon potential 1.6 initially, but avèk, let's see, right, 1.6, but I have to adjust my stop loss because there's no way I get 1.6 on a bat pattern. So, w ap wè la, initially 1.4. Si mache a rantre plis nan stop loss area, so m ap pral ajiste avèk price. W ap gade sa la, se nan trade ke m ye, w ap wè Euro Aussie. So, Euro Aussie, mwen nan trade sa la, sa se yon pin bar. Mwen anseye estrateji sa la, se youn nan estrateji ki vrèman popilè, w ap gade la. Sa se pin bar la mwen ladan. Epi sa se te yon lòt pin bar, ok, ki te yon winning trade. Sa se te yon lòt pin bar ki te yon winning trade. So, si ou mande kenpòt moun ki anndan akademi a kounye a, yo ka di w sa, estrateji sa, se youn nan estrateji ki pi senp epi ki pi popilè tou. So, nou prale nan next pair, nan dollar yen, mwen pa gen anyen. Epi, yeah, that's it. La nou gen futures, but that's for another video. So, kisa ke mwen vle fè ou konnen? Mwen te gentan pwomèt ke m ap montre ou tout sa ke m ap fè, tout aktivite ke m ap fè, epi mwen fèk fin fè sa ki rele pre-market analysis right in front of your eyes pou m ka montre ou men ki opòtinite ki genyen k ap vini, ke mache a gentan montre m, epi men ki opòtinite ke mwen menm ke m ap chache. Paske si setup sa yo ke m ap gade la, yo pa nan portfolio mwen, yo pa setup ke mwen trade, mwen p ap rantre ladan yo. Epi nan genyen Gartley pattern ki nan 4 hour time frame, so 4 hour time frame, I trade everything. Mwen te montre yo nan Aussie dollar nan bat pattern nan. Si pandan ke trade sa l ap konplete a, si l pa konplete nan yon jou ki nan schedule mwen, doesn't matter ki repons, doesn't matter ki rezilta ki fèt nan bat pattern sa. Pa le fèt ke mwen te gentan modifye rezilta yo yon fason pou m kapab trade highest probability a, mwen p ap trade li. M ap trade pattern nan sèlman si li tonbe nan jou ki mwen trade li a. So, si kounye a ou menm ou ta renmen swa patisipe nan Prop Firm Challenge pou asire w ke ou ka pase yon Prop Firm Challenge pandan ke w ap swiv règleman pa m yo, gen yon lyen anba videyo a ke ou ka rantre ladan kounye a, yon fason pou ou menm pou ka kòmanse trade avèk Prop Firm semèn sa la k ap leve a, epi pou asire w ke w ap pase Prop Firm Challenge Phase 1, epi w ap pase verification phase, which is 5%, e depandamman de ki prop firm ke ou chwazi. Epi tou, lè ke ou rive nan funded stage, w ap asire w ke w ap swiv yon moun ki gen disiplin ase ki ka ede w rete nan funded stage. Epi si ou ta vle al pran lòt prop firm account, ou ka toujou kontinye ap pran prop firm challenge pou ka adisyone nan portfolio pa w, yon fason pou kapab toujou fè sa ki rele retrè, retrè nan prop firm. Epi si ou se yon moun tou ki ta renmen rantre nan akademi an pou ka aprann kòman pou analize mache a, jan ou wè m ap fè l la, avèk maximum confidence and clarity, ou kapab klike lyen ki anba videyo a la kounye a pou ka rantre nan akademi an, yon fason ou menm pou ka edike tèt ou nan mache yo, aprann de estrateji ki pwouve ki rantab, epi trade swa avèk pwòp account pèsonèl ou, oubyen si ou ta vle tou, ou ka trade avèk prop firm yon fason pou ka speed up multiplication nan sa ki rele cash flow. Epi si ou ta gen yon kesyon pou mwen tou, ou ka kite l anba videyo a, epi mwen menm, mwen toujou asire m ke mwen toujou reponn tout kòmantè ke ou kite anba videyo a pou mwen. Epi n ap kwaze nan yon lòt videyo update.